Bon 12, ou mal vann li. Non, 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 non. Nou p ap di ke bagay la se yon tèki. Bagay la pa yon tèki. Nou ka di li, nou ka di li se yon ti mwayèn e poul. Ok, ebyen, ebyen. Bon, li pa yon tèki boure, mezanmi, w pa ka ba l non. M p ap di sa, m p ap di sa. Ebyen, 8 lan te mal vann. Se pa mete m te mete bagay, se depoze m te depoze bagay jis pou li ka fil li epi li ka. Ou te poze l sou krèk li. Wi, mezanmi, Ralph. Ah, cheri, nan cho sa m pale klè, e pa angi wewe la, e m pale klè, se cho m li ye, se konsa. Bonjou bonswa tout moun ou sou chanèl paw la ki se Alicie Bonkira nou diw mèsi paske w gade videyo sa pa bliye kite yon like kite yon kòmantè e nap kite w avèk videyo a san pèdi tan ede nou pataje l byenvni ou menm ki nouvo. So, ebyen, m pa bon, m konnen fò nou pran lang kanmenm. So. Non, so, m p ap ba w manti, Petyonvil konnen manzè byen. Petyonvil konnen manzè byen. Lè m di w Petyonvil, m ap pale w de fanm ki konnen manzè byen. Mwen, lè m di w moun yo se manti y ap bay. E mari l se yon moun ki renmen plezi, se yon moun ki renmen jan de bagay sa yo. So, pa okipe l k ap vin pran pòz foulay. E sa fè m rele l foulay, yon foulayis li ye. Ok. Se yon foulayis li ye, se yon bagay yo di l ap di w pa enkyete w. Lè l di w pa enkyete w la, se paske li konnen si w lage li pral nan, pitit se rich li bezwen rich sou moun la, si w lage li pral mennen w nan kou. Ou pral gentan mete LLC ti mamoun. Sa vle di li pral sou gini. Cheri se pwèl w ap jwenn wi. M ap konte pwèl yo ba ou my love. Ebyen pou konbyen kòb li pral sou pou non ti mamoun nan? Ebyen fò l ta al detere e G-Vens pou l sou l tou. W ap swiv, w ap swiv, ou pa menm, ou pa, epi tou make sure ou fè crack mabòz la tou men, e pa sèlman. Wi, that's it, that's it, that's it, that's it. Adopte crack mabòz la. So wè ki di, menm lè ke l ap pale de moun li bay verite a li pa desann moun. Li di se yon fanm ki pwòp nan sans tout pa t pran kenn sant. Non, li pa yon moun ki malpwòp. Li te foure ti bwa sèlman, li pa renmen tete l pa souse l, di l pa t pran l. Li te peze mouda l bay dwèt. Lè tete yo gen blad ladan yo, pa ka. Oh yeah, ou pa ka peze blad. Yeah, yeah. So m konnen ou te bay dwèt tou? Mezanmi, ok, n ale twò lwen. Mari m p ap dakò avèk bagay sa. Bon, eben mari, eben lè epòk sa mari w potko gen mari, so m pa ka konnen si bagay Non, men kounye a m oblije, fòk mwen bay nèg la respè l men. M pa pral vin nan goumen batay avèk nèg mwen poutèt ti mamoun men. Fanm solid. So, e. Nou pa timoun. Nou pa timoun. Nou pa timoun. Nou pa fè vin nan game nan. Bon, men de bagay. Gen bagay ki rele welterweight and gen ki rele featherweight. You are the heavyweight. That's it. That's it. You see, we don't deal with feather. Okay? Featherweight. Ou fin pale. Men, Kibi, eskize m wi, m pral poze kèlke kesyon la ki vrèman enpòtan. E premye kesyon m ap poze w, poukisa w chwazi tit mizik lan Foulay? Foulay lan kisa l vle di menm? Paske lè m te konnen l, m te konnen moun ap di sa, men m pa t konn sa foulay vle di. Te m bay, te m bay moun sa vle di. Mo foulay la kote m premye tande l. Kote w jwenn li, ok. Premye moun mwen tande foulay la nan bouch li, se makrèl mwen, zanmi m, e zantray mwen, afè pa m, Mofi. Mofi toujou vin avèk yon seri de slogan. Se nan bouch li li te tande lè l ap pale avèk ou. Li di, ou menm ki se tèl moun, tèl bagay, tèl moun, tèl moun, di w fanm sa se yon foulay li ye, l ap pale bagay. M di, sa sa vle foulay la? Yon moun ki fake, ki yon moun ki fake. Ok, ok, ok. So, m ka di, m ap bay l kredi a, se li menm nan bouch li m tande mo foulay la. Ok, ok. Epi mwen menm mwen tou ap vin itilize l tou, epi mwen anpil moun ap use li sou Facebook. E m di w, Mofi vin sou Facebook la avèk yon pakèt slogan. Yo pa bay Mofi ase respè. M pa t konnen se te Mofi ki vin avèk ou, men m tou konnen. Yeah, Mofi se jis yon moun ki toujou vin avèk yon seri de bèl ti slogan. Mwen di l pou l fè yon liv slogan. E ou konprann sa m vle di, paske gen yon ameriken ki fè l isit e ki fè yon liv slogan e li milyonè nan bagay sa. Alright, so, anyways, se lakay li m te vin konn foulay la, epi kounye a la m vin kòmanse ap wè yon seri de bagay, tout lè ke m ansent mwen, moun ap atake m, y ap papinen m, pou yo wè ke si pitit ta tonbe, si m ta gen pwoblèm. Men moun ki te konn ap atake w la te kiyès ki ta, ki moun ki t ap atake w? Nou di te konn ap atake w, kiyès? Oh, yo voye moun bèl atake m, yo voye gwoup moun yo atake mwen, moun k ap swiv yo atake mwen, paj ap atake m, y ap di m anpil tout kalite bagay, tout lè ke m ansent mwen y ap vin pou mwen. Men, Mari m pa t vle m pou m te monte pou m te reponn. Pou te reponn yo. Donk, gen kèk fwa ke m pa t janm monte m pa t reponn paske li konnen ke I was at a critical stage kote ke mwen te ansent, m pa t vle peze l. Pou m pwoteje m, pou m pwoteje bebe. So, That's it, that's it. M te fè yon rilaks sou Facebook la, m post, men m te di yo m ap vini. M te di yo m t ap vini. Men, lè w di yo t ap vini, kòmsi w t ap vin fè live jou, fò w parèt an fòs, wi. M te di yo m t ap vini. Paske dènye live mwen te fè, se yon live kote ke m te pale avèk dam foulay la, Ti Mamoun. Ti Mamoun, that's it, non, di l. Ti Mamoun. Se nou konnen Ti Mamoun, nou konnen Ti Mamoun. Bon, Ti Mamoun. Bon, se sa m ta di la, se Kidi. Y ap voye l an kot wi, Kidi, ok. Ti Mamoun. Pou Ti Mamoun nan, pitit mwen. Ti Mamoun, Ti Mamoun, m ap boule la, se Ti Mamoun. Ti Mamoun, Ti Mamoun, Ti Mamoun, Ti Mamoun. Eh, y ap voye l nan kot tou. Y ap voye l nan kot. E pou l al anrejistre Krak Mabòz. Bon, gen Krak Mabòz, ou fè, wi, vrèman vre, fò t anrejistre non sa pou konn rele moun. Bon, ok. Al anrejistre non Krak Mabòz la. Wi, fò t anrejistre Krak Mabòz, wi, paske, alo, se kiyès sa? Krak Mabòz. Men, Kibi, èske se vwa Krak Mabòz ou anrejistre? Kote w jwenn moun sa? Moun sa bay vwa a Krak Mabòz tout bon? M ka di w se Krak Mabòz menm ki te rele a. Yon fo Krak Mabòz rele menm. Yo di krak mabòz, w ap rele tèl moun, li te li tèlman renmen ti dam sa tou, li oblije rele li fè l. Nou ba l yon ti kòb. Oh e ti fi ki te sou kabann nan, e pa ou pa konn Jersey l rete? Wi. Enhen, li renmen ti fanm sa? Wi, li li love ti fanm nan. Oh oh. Oh oh. Eeh bon pou nou bon m zen, bon m zen. M pat konn sa. Non, nou konnen, li bezwen ti kòb pou l fimen bòz bay. Nou konnen sa yo nou 20 dola la. Nèg monte la, li la. Ou funny. Gade sa, ti bout sa lè m wè sa gade. M tèlman ri m pise sou mwen. Krak mabòz. Reflechi pou chèche non sa. Pou bay nèg la non an epi non. Non men se bò kote w mwen jwenn non. M konnen men m konnen men kòman w fè panse pou mete non sa nan mizik videyo menn. Wi paske nou konn kijan yap vini yo toujou bezwen sou pou yo ka fè kòb. Men m pa men li pa li pa difisil pou sou epi ke nap bwè epi ke nap fimen. Li pa difisil. Kibi. Rale yon rale yon gwo boutèy Bacardi la, yon gwo boutèy Hennessy la epi wap tou. Bon, Kibi, m konnen kòmansman mizik lan gen kat mabòz, m sispèk anndan mizik video sa gon pakèt sipriz tou. Oh non, gen anpil bagay. Gen anpil bagay. E mwen sa fè m te vle w la men. Yo! Wi, mwen gen pou m te la vrèman vre, epi semèn, wikenn sa m te tèlman okipe, m pa gentan vini, m byen regrèt. E de moun mwen te vle, non, e de moun mwen te vle la, ou menm avèk Mani. Paske Gon pati Mani m te vle Mani jwe e yo li tap jwe l byen paske se reyèl se vrè ou konprann men ou pa ko wè anyen mekòp la se Kim mwen ta pral fè mekòp la wi pou l te fè figi moun yo menm wi. Wi bon m pa e bon Pou lè yap gade pou te wè moun yo wi. Men nou jwenn nou jwenn 2 moun ki gen resanblans medam yo. Medam yo. E lòt ti dam ki jwe wòl ti mamoun dèyè do kabann nan. Kòmsi sèn sa lè w wè moun nan rele li se krak mabòz sa. M wè 2 fi sou kabann nan. So kisa l vle di menm? Youn se ti mamoun youn se blonde. So 2 fi kouche sou kabann sa vle di? Youn se ti mamoun youn se blonde. Oh! Èske w sonje lè Blonde te di konsa ke se anba vant mwen Mao konn vin detere w? So, ok, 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 so, ti dam ki pran telefòn nan, k ap pale ak Kak Mabòz la, se Blondedy? Kak Mabòz k ap rele, l ap chache madanm li, epi madanm li nan kou. Madanm li ap kro, kro, kro. Oh, bon, m pa t konprann. Mwen se, bon, men zen. So, sèn sa vle di ke, bon, gade, di a fò, wi. Sa sèn sa vle di konsa, dam sa ki pran telefòn nan, se Blondedy kareman. Wi, se Blondy ki pran telefòn Krak Mabòz. Kote ke Krak Mabòz li menm ap rele wè Ti Mamoun epi Blondedy di wi Ti Mamoun avè m depi yè swa. Mesye! Ou ka wè Ti Mamoun tèlman soule, Blonde ap pale avèk Krak Mabòz, li pa menm tande li. Men ki depi poukisa w pran sèn sa ou mete l, poukisa w mete 2 fi sou kabann, e sa m bezwen konnen. Èske. Paske se pou montre ke li nan fanm vre. Se yon krekèz li ye. Bon. Di an melanje mezanmi. You cannot hide the truth. Tell the truth, girl. The truth will set you free. Epi jan m ap gade ti bout videyo an, ti mamoun andòmi nèt li gaga nan, menm figi l nou pa wè l andòmi li gaga. Ti mamoun pa bezwen twòp non. On kèp likè, on bout bòz. Epi that's it. Sa di konsa ke se yon ti bout likè, yon ti bout bòz ou konn bout li byen paske ou manje avèk moun, ou bwè avèk moun, ou kouche avèk moun. Sa di ou konn tanperaman l byen. Sa se afè pa m, m konnen l. So sa di konsa ke bon, m pa konnen si l renmen bwè anpil, fimen anpil? Li fimen, li fimen rèd. Li fimen rèd. Ok. Li renmen ti alkòl li. Ou konprann sa? Epi lè w wè l bwè konsa nan demen li bliye w. Li ap rele w pou l ap mande w, ma chérie, e kisa k te pase? Ou konprann? Oh, li bliye wi. Li pa konprann anyen. Lè l bliye, li pa konn sa k te pase? Li pa konn sa k te pase tèlman li bagay. Li pa ka handle likè l. Wè bon. E sa m toujou ap di yon moun. Wè Kidy, tande byen. Men sa m toujou ap di moun. Tande byen. Tande, men sa. Kidy, nou wè Kidy te byen avèk nou. Kidy se yon moun lè l kanpe avèk yon moun li kanpe avè w. Ou wè Kidy, m byen avèk Kidy lontan sa. Bon, lè m te byen ak Kidy, m potko menm te konn fè gwo bòz sa yo. M byen ak Kidy lontan. Kidy lè l di l avè w, l avè w tout bon. Mwen gen moun k ap fè de kòmantè k ap di o Kidy pral nan kont. Talè, talè cheri. Mwen gen moun k ap fè kòmantè ki di Kidy pral nan kont avè m, jamè. Kidy gen dwa fè afè pa l. Men, lè Kidy kanpe avè nou, e Kidy te kanpe avèk moun sa yo, te kanpe rèd vrèman vre.